Jounal sa, sitiyasyon tansyon nan zòn Debussy swit ak lanmò a Richnord Descoubet, yon polisye inite espesyalize Boyd, 33èm pwomosyon PNH lan. Viktim nan ta mouri ak plizyè bal aprè yon bouch louvri ak yon lòt polisye lannuit samdi pou louvri dimanch lan nan yon klèb nan katye Debussy. An reyaksyon, polisye Boyd yo k ap reklame kadav kòlèg yo a ta fè anpil dega nan zòn nan, tankou boule plizyè kay ak machin, daprè sa nou aprann. Gen yon lòt sivil ki mouri nan menm ensidan sa. Komin Lachapèl, depatman Latibonit, vin ogmante lis teritwa pèdi sou pouvwa tranzisyon an. Ayè dimanch lan, bandi Taliban Jeff Kanaran ap dirije yo pran kontwòl vil la epi boule komisarya polis la ak plizyè lòt kay, pami yo rezidans prive jij depè Jean Louis Fenel alyas Kolo. Menm jan ak popilasyon an, ajan UTAG yo te blije repliye fas ak kantite bandi yo ki te gen gwo zam fann fwa nan men yo. Prezidan Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an rekonèt pou premye fwa gouvènman an ap itilize yon konpayi sekirite etranje pou ede nan batay kont gang ak zam yo. Ekonomis Fritz Alphonse Jean, ki t ap reponn kesyon yon gwoup 5 jounalis vandredi pase a, pa t deside bay twòp detay sou konpayi sekirite prive sila ak kantite lajan Leta ayisyen peye pou sa. Lè gen feblès, nou chèche lòt moun pou soutni polis nasyonal la. Deklarasyon Fritz Alphonse Jean ki raple ak nivo vyolans sa a ki vin pi mal ak sa yo rele krim transnasyonal, fòs sekirite nou yo pa ka fè fas ak defi sa yo pou kont yo. Yon lòt kote, prezidan Konsèy prezidansyèl tranzisyon an kritike ak anpil severite minis defans lan Jean Michel Moïse pandan li t ap pale sou derègleman ki lakòz sèlman 13,7 pousan nan lajan ki te prevwa nan bidjè lagè a rive depanse. Nou te pran yon dekrè pou mete lame a kòm òdonatè segondè, men jouk jounen jodi an, minis defans lan poko janm voye modèl siyati chèf lame a bay ministè ekonomi ak finans. Se yon gwo derègleman, deklarasyon Fritz Alphonse Jean. An reyaksyon, minis defans lan Jean Michel Moïse raple l ap dirije yon sektè ki estratejik pou Leta ayisyen, donk sèten enfòmasyon ki gen pou wè ak travay l ap reyalize yo dwe rete sekrè defans nasyonal. Nan sans sa, si n kwè minis lan, li pa posib pou rann piblik sèten dosye sansib ki kapab gen konsekans sou sekirite ak souverènte peyi a. Toutfwa, ministè a rete mobilize bò kote lòt enstitisyon yo pou prezève sa l rele entegrite teritwa ak souverènte nasyonal la. Sekretè jeneral OEA a anonse li te vizite avan yè samdi a biwo santral misyon miltinasyonal la ann Ayiti ki chita nan Washington, nan peyi Etazini. Pandan vizit sa, Albert Ramdin fè konnen li te rankontre ak direktris egzekitif biwo a, Mara Tekach, ansanm ak konseye militè li, kote chita pale yo te konsantre sou sitiyasyon Ayiti a k ap konnen yon move moman akòz ogmantasyon zak vyolans yo. Albert Ramdin presize li te prezante yon pwojè plan aksyon Òganizasyon Eta Ameriken ki bati sou 4 poto fondamantal, asistans imanitè, sekirite, konsansis politik pou òganizasyon eleksyon yo ak devlòpman dirab. Jean Morose Viliena, ansyen majistra komin Iwa nan depatman Grandans peyi a, kondane pou pase 9 lane nan prizon Ozetazini. Se vandredi 20 jen an, yon tribinal federal nan Boston jwenn ansyen majistra koupab pou fwod imigrasyon, kote li te jwenn 4 rezidans pèmanan ameriken li pandan li te kache patisipasyon l nan zak pèsekisyon vyolan sou opozan politik li yo ann Ayiti. Pandan l t ap fè demand viza li nan lane 2008, Jean Morose Viliena te deklare li pa t janm patisipe nan zak tòti oswa egzekisyon san jijman. Sepandan, pwokirè yo pwouve li te pèsonèlman bay lòd oubyen li te patisipe nan zak represyon politik grav, tankou asasina ak vyolans, nan epòk li te majistra Iwa, sòti 2006 rive 2010. Demen madi 24 jen 2025 lan, se jou sa nouvo kòd penal ayisyen an ta dwe rantre an aplikasyon. Pandan l t ap reponn kesyon jounalis yo, prezidan KPT a Fritz Alphonse Jean pwomèt yo pral diskite sou dosye sa pandan pwochen konsèy minis yo nan jou k ap pwente la yo. Pwochen konsèy minis yo ki ta dwe fèt anvan 24 jen ap pèmèt yo deside sou dokiman sa ki enpòtan anpil pou jistis peyi a, 24 jen 2024. N ap sonje, aprè plizyè gwoup relijye ak sektè nan sosyete sivil la te leve vwa yo kont sèten atik nan dokiman sa a, administrasyon CPT Conille lan te deside ranvwaye dat aplikasyon dekrè premye mas 2020 an ki konsène revizyon kòd penal ak kòd pwosedi penal la.